Yo, yo, yo! Abòne yo, sa pase! Mezanmi, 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 jedi 7 janvye 2020, Florence lage, Florence lage diss track pa l la. Bon, kisa nou ka di mezanmi? Flo Nation yo pran social media, yo pran YouTube pou yo. Men nou te di videyo, nan yon videyo nou te fè, lè Blondy fè di nan tal la, nou te di Florence ap bezwen yon bon nèg ki konn beef, ki konn sa k rele beef, ki abitye goumen batay sou track. Nou pa t konn sa Blaze One te ka remèt, men analiz pa nou sou track la. Track la pay, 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 pay. Track la fèb. Lirik yo gen beat, yes. Te ka gen ti flow, yes. Men mezanmi, lirik yo pa kanpe sou anyen. Al gade ti videyo m te fè a, lè Blondy te sòti track pa l la. Nou ka wè kisa m te di. M te menm site non atis, on nèg m konnen ki ka mete dife sou yon diss track. M te pale de Big Jim Rock Fam. M te pale de Wendy, men konnen Wendy, li menm li se boul grenn Blondedy Ferdinand. Se sa fè m te mansyone Big Jim Rock Fam. Mezanmi, m pa konnen, men track la fèb, fèb, fèb. M pa konn kiyès ki ekri pou Florence. Florence ta sipoze, m pa konnen, chache yon lòt moun ki pou ekri diss track pou li. Pou Blaze One li menm, m pa konn si se Haitian Fresh. Nou konnen Haitian Fresh se yon nèg, m pa konnen, men lirik misye yo, ouf, Jezi! Mezanmi, lirik yo, track la fèb, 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 pa kanpe sou anyen. Rap kreyòl pa konn bès. Depi lè m fèt san bouchon, san grandès. M ap fè rap pou lòt jan, san konplèks. Piti a genlè gen règ, mwen san l nan kontèks. Yeah, kounya m ap chare, sa k t ap bare, m pa ka pare, m akapare, vin akapare, track la pare. Vètè Flo Nation fè djòl y ap djare. M pa pale twòp, fan yo di m pa pale twòp. Piga moun rele m nan telefòn depi w pa pale kòb. W ap chache buzz, Flo Nation depase w twòp. Si w leve w pa site non nan verite ou p ap fè kòb. Ou p ap fè kòb, fake.